Bonswa zanmi yo, jodi a nou vin montre w yon bèl video ke nou pote pou ou. Video sa li pale de kòman ou menm ki gen yon iPhone menm jan avèm, menm jan yon pakèt lòt zanmi, ou kapab anrejistre ebyen yon stati yon zanmi w poste sou WhatsApp li. E sa konn parèt difisil anpil pou nou. Ebyen pou nou kapab anrejistre ou ankò sovgade yon stati, yon bèl videyo, ok, yon stati ki se yon bèl videyo, yon zanmi nou poste sou WhatsApp li. Piske nou gen iPhone, li konn parèt konplike, konplike, konplike pou nou. Ebyen jodi a, mwen vini pou m vin ede ou, pou m vin aprann ou, menm jan mwen menm mwen te dekouvri l, ebyen kòman ou menm ou kapab anrejistre ebyen stati sa ki se yon videyo. Ebyen e avan menm ke nou vini montre ou sa, n ap envite ou jan ke nou toujou di w li an, ale subscribe, ale pataje, comment, epi like videyo sa sou chanèl YouTube nou an. Donk, piga w ale, rete chita la, e nou menm nan yon ti tan trè kout, nou pral aprann ou pa a pa kòman ou kapab, ebyen, e anrejistre stati sa ke zanmi an kapab mete sou. Rapidman kòman ou kapab abòne ansanm avèk chanèl la pou pa pèdi anyen nan sa n ap pataje sou YouTube. W ap klike sou bouton wouj sa ki make subscribe. E answit, w ap presyone ti klòch sa afen ke w pa janm pèdi anyen nan sa n ap pataje sou YouTube. Dja, ok, nou pral aprann rapidman ansanm avè m kòman nou kapab, ebyen, anrejistre ou ankò grave stati videyo yon zanmi nou sou WhatsApp. Jan ke mwen sot di nou an, li trè fasil, trè, trè, trè fasil. Donk, n ap swiv ansanm avè m sou ekran an, kòman nou pral fè sa. Premyèman, nou dwe genyen WhatsApp sou telefòn nou. Donk, nou konn sa, sa se premye bagay la. Nou gen WhatsApp sou telefòn nou, mwen si sa. Donk, kisa nou pral fè? Dezyèmman, nou prale nan konfigirasyon telefòn nan. Nou chèche l, nou jwenn reglaj. N ale, nou klike sou reglaj. Lè nou rive nan reglaj, ok, nou wè gen plizyè tit, sou-tit. Donk, kisa nou fè? Nou prale nan centre de contrôle. Nou klike centre de contrôle. Lè nou rive la, nou wè accès à partir des applications, yon pakèt bagay. Nou menm, sa ki enterese nou, se personnaliser commande. Donk, nou prale sou personnaliser commande. Nou prale lan pou menm ou kapab gentan kapte sa ke n ap di w yo, personnaliser commande. Donk, nou klike personnaliser commande. E la, n ap swiv si ke nou genyen enregistrement de l'écran ki nan pati ki make inclure la, anlè a, n ap wè inclure. Aprè ajouter des commandes au centre de contrôle et organisez-les a, n ap wè inclure. E anba, n ap wè autres commandes. N ap swiv sa, anba la, n ap wè autres commandes kòm gran tit. Ebyen, anlè a nan inclure, n ap gade si nou jwenn yon kote, yon ti boul wouj ki di nou, wouj e blan, ki di nou enregistrement de l'écran. Donk, nou wè li la. Si l pa t la tou, nou t ap ajoute li. Pa egzanp, m pral retire l, wè, mwen siprime l. Li siprime la. Ebyen, m pral chèche l pou m mete l. Donk, men la anba, mwen klike sou li. Ok, mwen klike, e w ap wè anlè a, li gentan monte. M klike sou plis lan, li monte. E menm jan tou, si m ap retire l, m ap klike sou mwens lan, li prale. Donk, se sa. Piske kòmand sa a gentan la, n ap fè bak kounya. N ap fè bak. Ok, nou fè bak. Nou prale nan WhatsApp kounye a. Kounye a, nou prale nan WhatsApp. Nou monte sou WhatsApp. Nou pral chèche yon zanmi kèlkonk ki gen yon stati sou videyo. Yon videyo sou stati li. Donk, kisa nou fè? Nou ale, nou monte, nou monte. Donk, n ale sou mesye sa a, ok, ki gen yon videyo sou stati li, n ap klike sou stati li. Nou klike. Ok. La, nou wè l gon videyo sou stati l. Nou wè videyo a. Donk, pou m anrejistre videyo sa, kisa mwen dwe fè? M ap mete men m sou ekran an pa anba, bò bouton sant, an kote ki make reponn, si m t ap reponn stati an, ok, si m t ap fè yon kòmantè nan stati an, eksetera. Men, sur la main goch, m ap, ok, klike, epi m ap monte sou ekran an. M monte. Ok. Lè m monte, mwen wè pati apre ti batri a, bò ti batri jòn nan, ki di m, e ki genyen, alò, icône enregistrement de l'écran an sou li. Donk, kisa m ap fè? Otomatikman, m ap klike sou li. M ap klike sou li. Tcha, nou wè li la, m klike. Epi, estati an li menm, li kòmanse anrejistre. Ok? Estati m, li kòmanse anrejistre. Donk, une fois que estati an li menm, li fin anrejistre, mwen prale, ok, mwen fini nèt. Ok, m ap retire kò m sou estati an. M retire kò m. Donk, une fois que li fin anrejistre, mwen prale kounya, l ap di m sa tou, l ap di m ke li voye l nan foto pou mwen. L ap di m li voye videyo a nan pati foto pou mwen. Kounya m prale chèche nan pati foto sou telefòn mwen an, kote mwen sovgade foto, videyo, tout sa. Ok, se la ki make foto, m klike. E answit, nou pral chèche estati an. Nou pral chèche estati an. Donk, mwen gentan wè estati an. Men li, nou wè estati an la. Ok, nou ka play li. Nou wè estati an. Ou konprann? Men estati an. Sa se estati mwen sot anrejistre sou, ebyen, ekran, e sou, alò, estati, se videyo ke m sot anrejistre sou estati zanmi m nan. M sot anrejistre videyo sa sou estati zanmi m nan. Donk, videyo a, lè konsa, li konn parèt avèk non moun nan, li konn parèt avèk plizyè lòt bagay ke, ebyen, zanmi yo, yo menm, yo pral gentan, gen moun ki pral gentan wè se yon estati ke m kopye. Ebyen, mwen menm, m gen dwa pa vle moun wè se yon estati ke m kopye, menm jan lè m ap crop yon foto, ok, mwen pral koupe pati sa yo ki make non moun nan, eksetera, yon pakèt bagay. E m ka menm retire pati ke m pa vle nan videyo a. Tout pati ke lè m t ap screenshot, lè m t ap, pa screen, bon, se yon sòt de screenshot li ye, se yon anrejistreman dekran ke m t ap fè. Tout fwa, pati ke lè m t ap anrejistre ekran. Donk, m pral retire tout pati sa yo. N ap fè l ansanm byen rapid. E se pa bagay ki difisil. Donk, kisa n ap fè premyèman? Nou prale nan modifier vidéo, nou wè l anlè a. Ale nan modifier vidéo. Ebyen, gen pati ke nou pa bezwen, se pati kote ke nou t ap fè kòmand yo pou nou kapab, oubyen fè pwosesis yo pou nou kapab, ebyen, anrejistre videyo moun nan. Donk, se kisa n ap fè? N ap avanse, ok? N ap wè gen yon ti flèch ki ale sou bò goch, yon ti flèch sou bò dwat. Donk, ti flèch sou bò goch lan, li menm, kisa n ap fè? N ap klike sou li, nou avanse l, nou retire l nan pati ke n pa vle a, ok? Tout pati sa a, pati sa yo, nou pa bezwen yo, paske se pati nou t ap fè kòmand yo pou nou te anrejistre videyo a, ok? Nou avanse, nou avanse, nou avanse, donk nou pa vle yo, ok? Nou kòmanse, nou kòmanse, nou kòmanse videyo a la, nou kòmanse la. Donk sa se pati ke nou bezwen yo. Ebyen nou pral nan bò dwat la kounye a, nan ti flèch jòn, ti flèch nwa a, ok? Ok, li ankadre an jòn. E nou pral klike sou li toujou, nou avanse l. Nou avanse tout pati sa yo, nou pa bezwen yo menm. Nou pa bezwen pati sa yo, nou pa bezwen yo. Nou pa bezwen tout pati sa yo, nou pa bezwen yo. Nou bezwen nan fen videyo a ki se la, la. Ok, se la ke nou bezwen. Ebyen, kisa nou fè lè nou fin fè sa? Nou fè ok. Ok, nou fè nouvel extrait. Donk, l ap anrejistre, n ap wè l make sou ekran, li ap anrejistre. Donk, men, sa pa vle di ke non moun nan pa la, non moun nan toujou la. Donk, nou gen yon lòt pati ke nou dwe fè pou nou retire non moun nan. Ok, donk kisa n ap fè kounye a la? Nou prale, nou kapab ale nan, ann gade si n ka fè l nan modifye ansanm. Ok, n al nan modifye pou nou wè si nou ka fè l ansanm. Donk, nan modifye, li pa ba nou opòtinite pou nou fè sa. Ok, nou pa ka al nan modifye ankò. Donk, nou anile, nou pral fè yon lòt trik, ok, pou nou kapab retire non moun nan, retire kote n make reponn lan, tout bagay sa yo, nou pral retire yo, ebyen, nan videyo a. Kisa n ap fè? Nou fè back, ok, nou fè back. Nou fè back. Ebyen, nou prale kounye a sou WhatsApp. N ap retounen sou WhatsApp. Nou vin nan WhatsApp. Ok, nou vin nan WhatsApp. Kounye a, nou prale nan stati pa nou. Nou prale nan stati, mon statut, ok. Nou pral poste videyo sa. Ok, nou pral poste videyo sa. N ale nan videyo a, nou seleksyone videyo a. Ok, nou seleksyone videyo a. Ebyen, kounye a, nou prale crop videyo a. Nou pral koupe videyo a. Ok, donk nou ale, nou klike sou li. Nou retire, nou kenbe, nou pran ti flèch lan, nou desann li. Ok, jiska isi. Menm jan nou pran l anba a tou, nou monte l jiskisi. Epi kisa nou fè? Nou fè terminer kounye a la. Ok, nou klike sou terminer. Donk, le moman ke nou klike sou terminer, donk, videyo sa, li menm, li pa gen youn nan lòt bagay yo, li pa genyen ni pati lè n t ap fè, lè n t ap fèk anrejistre l la, e li pa genyen non plis ni non moun nan, ni anyen sou li. Donk, nou kapab play, nou kapab wè, ok, ke l pa gen anyen, ok, l pa gen anyen, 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 videyo a nòmal, kòmsi se te yon videyo ke nou menm, nou te telechaje pou kont nou, nou te poste pou kont nou, ok. La nou ka voye sou stati nou, ok, nou ka voye sou stati pa nou, ok, li prale nòmalman, e nou pral verifye l sou stati nou, nòmal, nòmal, san okenn defo, e san pyès deranjman, e nan stati pa nou. Nou ka al verifye l la, ok. Donk nou voye sou stati nou. N ap tann li fin rantre pou nou verifye l kòrèkteman. Ok. Nou pral gade. Li prale kanmenm e l ap pran ti tan. Ok, li fini. Nou pral gade stati sa. Ok. Nou pral gade videyo sa sou stati pa nou. Men ni. Sa se videyo a ke nou poste sou stati pa nou. Donk pa gen anyen, li pa pèdi nan kalite l non plis. Li pa pèdi anyen. Donk nou jis anrejistre l epi nou reposte l ankò. Donk, se te sa ke m te pote pou nou jodi an. Se te sa ke m te pote pou nou jodi an. E a la pwochèn, n ap wè pou yon lòt videyo.